Bonjou tout moun, bon mèkredi a ou menm k ap tande Missy J. 10 jan de moun ou p ap kapab ede. 10 jan de moun sa yo, malgre tout sa w fè, w ap toujou rankontre ansanm avèk enpe nan yo nan lavi nou chak jou. Se swa zanmi, nan travay, moun ou nan relasyon, oubyen l kapab fanmi tou. Diferan de moun e ki kapab ba ou yon diferan de swa yon eksperyans negatif oubyen yon eksperyans tou pozitif. Pozitif oubyen negatif, nenpòt jan sa ye, l ap aprann ou yon leson. Lese moun sa yo, leve yo tou bay Bondye. Se sèlman Bondye ki kapab chanje yo. Se sèlman li menm ki gen plan lavi yo e se sèlman li menm tou ki konn kè moun. Ou kapab ap batay avèk yon moun nan moman an pou ede l chanje, moun nan pa menm wè w, moun nan pa menm wè kote w ye, kote w vle ale a. Men ou pa bezwen bay tèt ou traka, pi devan l ap vin wè ki sa w t ap pale l la. E konsa tou gen pafwa li konn gentan twò ta pou yon seri de moun. Paske gen moun, pandan ke l kanpe l ap kontwole lalin nan, li rete nan lalin, se lè ke l fin fè tout sa pou l fè yo, kounye a li wè e pa t nan lalin vre l ke l t ap viv, se sou latè ke l te ye l anba solèy cho a. Premye jan de moun ou p ap kapab ede, se moun ki pa panse yo bezwen èd ou. Lè yon moun panse ke li pa panse ke li bezwen èd ou, li trè difisil lè w ap fè fas ak yon moun konsa. Yo pa bezwen èd ou, kòmsi w ap fòse moun nan pran yon medikaman. Li kwè l pa malad vre, men ou menm w ap fòse l pou l pran medikaman pou yon maladi ke li pa kwè. Gen moun tou ki tèlman, tèlman pezib, ou kapab wè w fè manje, ou mete manje sou tab, w ap bay moun nan, pou moun nan ta moulen l, pou l vale l kòmsi li pa wè yon nesesite pou sa, men se ou menm k ap fòse l, k ap bere l, kou wè se yon moun ki malad, w ap fòse pou pran yon ti soup, yon ti dlo, yon ti bagay. Dezyèm nan se moun ki san plan, san vizyon, moun k ap viv san yon motivasyon, ki pa konnen ki kote yo prale, ki kote yo ye, moun k ap viv san yon purpose nan lavi yo, moun ki pa ko bezwen ni nan moman, moun ki pa ko gen bezwen nan moman. You can help people that don't want to be helped. Pou w ede yon moun, fòk li kapab wè ke li gen yon nesesite, ke l bezwen èd ou. Ou pa kapab ede yon moun ki pa wè ke l gen yon bezwen. 4, moun ki already giving up on helping themselves. Ki refize pran tan pou li chanje lavi l. Lè yon moun already giving up, swa ke moun nan te nan dwòg, nan fimen, oubyen lavi a dezespere pou li, moun nan li fò difisil pou ede l si ke li already giving up, li pèdi lafwa, kòmsi moun nan hopeless. 5, moun ki kwè w se pwoblèm yo. Ou pa kapab ede yon moun ki kwè se ou menm ki pwoblèm li. Si ke w se pwoblèm moun nan, ou pa kapab ede l, ou p ap kapab jwenn solisyon an si ke se ou menm ki pwoblèm nan. Li tout sa w fè toujou se fòt ou, pa erè pa w, ou menm ki antò, tout sa w fè se toujou se ou menm ki wrong. Menm si se moun nan ki ta koz. Lè konsa, moun sa rann lavi w difisil. Se kòmsi ke moun nan voye w al achte yon fresko pou li, lè l fini li di w li pa glase. Yon ice cream epi tou l di w li pa glase. 6, se moun ki vle fè moun ki vle fè on bagay ki kontre sa ke lafwa w pèmèt ou. Moun ki vle w fè on bagay ki kontre lafwa w, oubyen moun ki vle w dezobeyi Bondye pou w kapab satisfè yo. Pou w ede yo, y ap di w al fè tèl bagay pou yo, ke yo konnen trè byen, selon fwa w, ou p ap fè l. Men y ap fòse w pou w fè l. E si toutfwa w gen malè w fè l, jis pou satisfè yo, kwè m, majorite fwa, l ap vin tounen yon jouman pou ou. Moun sa pral pran sa ke w te fè a kòm pou l fè w feel guilty nan pwosès la. So, pa kite moun fè w pèdi lafwa, fè w fè yon bagay ki kontre sa ke ou menm ou kwè, kontre fwa w. 7, moun ki vle w fè yon gwo investment pou yo, pou w kenbe yon relasyon. Swa pou kenbe relasyon an oubyen pou kenbe amitye ansanm avèk yo oubyen on travay, san ke yo menm yo p ap fè l pou ou. e byen pwòp, yo p ap fè l pou tèt yo menm. Yo p ap fè l pou yo, yo p ap fè l pou tèt ou, but yo vle pou fè yon gwo investment pou w kapab swa pale avèk yo, kenbe relasyon an. E 8, moun ki refize travay pou sa yo bezwen. Moun ki refize travay pou sa yo bezwen pou sipòte tèt yo, w ap wè moun nan souvan ap pouse w a leksè. Moun nan p ap achte yon bagay, men li menm li p ap achte l, li p ap travay pou li, men li vle ou menm pou fè l. Moun ki chwazi rete nan yon relasyon tou ki ap fini ak lavi yo. Men yo wè yo bezwen èd. W ap ba yo èd, men pou yo lese relasyon yo p ap kite l. Moun ki nan yon relasyon k ap abize yo. Moun nan ta di se swa ke w ap travay menm kote avè l. Li gen yon machin, patnè l la, yonn nan patnè yo se moun nan k ap itilize machin nan. E relasyon an pa bon pou moun nan. Moun nan travay tout kòb li se nan relasyon an, lòt patnè a pran l kòm yon esklav li, men li toujou bezwen èd ou, menm ki ou menm ki deyò a, men li p ap fè anyen pou l kite relasyon an. Kòmsi yo tèlman abitye avèk movèz vi ke yo genyen an, nenpòt sa w di yo, nenpòt sa w fè pou yo, yo kontan èd ou, men yo p ap fè anyen pou yo sòti nan relasyon an. Yo bezwen èd ou wi, men yo pa vle kite moun nan k ap destroy lavi yo a. E si toutfwa w rantre, w ap wè lè gen yon bagay, petèt se ou menm k ap pral pran blèm nan. Lè ke w konnen yon moun nan yon relasyon, relasyon an pa bon pou li, l ap abize, gen abiz ladan l, ou menm pa rantre tèt ou ladan l, pa pote tèt ou ladan l, se rete lwen l. 10, moun ki p ap fè anyen pou ale kote yo vle ale a. Moun ki p ap fè anyen pou sa yo bezwen, moun ki bezwen on bagay, men li p ap fè okenn efò de li menm pou sa. Tout sa li gen bezwen se de on moun pou li ye. Se ou menm ki pou fè l pou li. W ap di moun nan pa gen travay. Di l tèl konpayi ap pran moun, l ap mande w adrès, l ap mande w pou al avè l, l ap mande w pou fè rezime pou li, l ap mande w ki koulè pou l mete, ou menm ki pou vin chèche l, ou menm ki pou fè entèvyou, kòmsi se ou menm ki pou fè tout pwosès la pou ou. Lè ke moun nan p ap fè anyen pou l chanje sitiyasyon l, ou menm sèlman ou pa kapab fè tout bagay pou moun nan. Tankou ke w ta di, ou kapab montre moun nan janbe wi, men gon milye k ap rive se moun nan li menm ki pou naje, ki pou met tèt li deyò. Moun 11 kòm yon bonis, yonn ladan yo kòm yon bonis, moun ki desire on different outcome than you. Yo sèlman bezwen èd ou k ap bon pou yo. Gen moun se metye yo, se konsa yo ye. Ou jwenn tout jan de moun sa yo. Ou p ap janm kapab ede tout moun. Gen moun ki nan yon pwoblèm, se li menm ankò ki koz pwòp pwoblèm li. Gen moun ki renmen mizè. Gen moun, menm lè l ap plenyen, mizè kòmsi se siyati l oubyen se non pa l. Ou p ap kapab ede tout moun. Si yon moun pa vle ede tèt li, ou p ap kapab ede l toutan. Ou p ap kapab fikse pwoblèm tout moun. So, pa kite moun blèm ou pou sa k rive nan lavi yon lòt moun. Pafwa li mande on tan pou back up. Letting go doesn't mean you stop caring. It mean you stop trying to force others. Gen lè w ap feel the pressure pou ede moun. Konsa tou gen moun ki pral ba w kritik, ka pral di w, oh, entèl se fanmi w, entèl se si, entèl se la, kòman w fè kite l ap soufri, kòman w fè pa fè sesi, kòman w fè pa fè sela. Pa okipe w, w ap jwenn kritik yo. Men ou menm konnen ki moun ke w ye. Ou kapab gen bon volonte pou ede yon moun, men moun nan tou li menm fòk li gen volonte pou l resevwa. Fòk li vle ede tèt li pou ede l. Si ke yon moun pa vle ede tèt li, ou p ap kapab ede l. Menm si se fanmi w, menm si se zanmi w, paske ou p ap kapab fè tout bagay pou moun. Ou pa fè sesi sela pou li, the reality is you can help everyone. Menm si ou pa kapab ede tout moun, ou p ap janm kapab ede tout moun. Priye pou yo, leve yo bay Bondye. Paske ou renmen yon moun, ou pa kapab tiye tèt ou pou moun nan. Si li pa vle chanje lavi l, just give them up to God. Don't give up on them, but give them up to God. Pou l ouvri je yo from the blindness. Chache lapè w pou w viv. Gen yon lòt moun k ap rete tann èd ou a. Gen yon moun ki rete sou jenou l k ap mande Bondye pou voye yon moun sou wout li ki pou ede l. Pafwa pèp ayisyen se yon pèp ki renmen fè wè, pafwa pèp ayisyen renmen montre w, menm si moun nan grangou ou ofri l wi l pap pran l. Men aprè lè l fin kite bèf fin pase lè sa l ap rele, fèmen baryè pou li. Gen yon kote nan Matye 10, Jezi t ap pale avèk disip li yo, kote l t ap voye yo pou y al bay levanjil, li te di yo konsa, m kwè nan vèsè 10 a 14, li di konsa, Nou pa bezwen pote sak pou vwayaje la, pa mete de rad sou nou, pa pran ni soulye ni baton, paske yon travayè merite pou yo ba l manje. Lè nou rive nan yon lavil osinon nan yon ti bouk, mande si gen moun ki vle resevwa nou. Rete lakay li jouk lè nou pati. Lè n ap antre nan kay la, n a di benediksyon Bondye sou kay la. Si moun nan kay la resevwa nou, benediksyon nou an va desann sou li. Men si l pa vle resevwa nou, benediksyon an va tounen vin jwenn nou. Si yo pa vle resevwa nou, si yo pa vle koute pawòl nou, soti nan kay la, osinon nan lavil la, al fè wout nou, souke pousyè pye nou. Sa m ap di nou an la, se vre wi, jou jijman, y ap peni moun lavil la. Sa ap pi rèd pase moun Sodòm ak moun Gomò yo. Menm si se preche w al preche yon moun, menm si moun nan se nan yon sikonstans li ye, moun nan gen yon volonte, yon desire pou l aksepte. Ou p ap kapab fè tout bagay pou moun e se pa tout moun tou ke w la pou w satisfè. Menm Jezi Kris te vin sou latè, se pa tout moun ki te aksepte l. Bondye nan syèl la konnen yo, li konnen moun ki pou li yo, li konnen moun ki pa pou li yo tou. Se ou menm k ap ede yon moun, try your best. Ou fè l selon ou menm, men nan limit ou, rete pou moun nan li menm li pran desizyon l. Ou pa kapab fòse yon moun manje toutan toutan. So, mèsi pou ekout nou. Se te Missy G avèk nou. Bay videyo an thumbs up si sa m di yo fè sans pou ou renmen yo. Share li avèk yon moun. Fè kòmantè nan box anba e pa bliye subscribe, abone sou channel la. Mèsi ankò pou ekout nou. À la prochaine.